Kòman w di fi m nan bèt la, m pa ka fè w konfyans ak pitit mwen. E jan m renmen w te fè w konfyans, m pa t janm panse konnen se ou menm ki te ka fè travay konsa. Sa vle di ou vini pou fè kadejak sou li alèske w konnen m pa la, pa vre? Paske m te pale avè w nan telefòn maten, m di w m ap sòti, m ap rive kay sè m nan, sa vle di ou vini dèyè m nan, ou vini fè kadejak sou mwen. Mete w deyò lakay mwen, mete w deyò lakay mwen, mete w deyò, mete w deyò lakay mwen. Niki, e pa depi maten ou leve chita w chita, w ap chat sou telefòn, ou pa fè travay nan kay la? Talè m pral fè travay wi, m te fatige. E sa w itil nan kay la menm menm? Talè w pral fè travay ou te fatige. Depi maten w leve la? Talè m ap fè travay. An palan de sa, m te bezwen pale avè w wi. Kisa w gen pou di m? M bezwen kontinye etid mwen. Ou bezwen kontinye etid ou? Byen si. Ak ki lajan? Kòman ak ki lajan? Ah, ou pa wè mwen menm chak jou e nan lari a m lage m? Men mwen m jis pa renmen jan de vi sa yo, m bezwen kontinye lekòl mwen. Ou pa renmen jan de vi sa oubyen kontinye lekòl ou? M pa janm soti nan lari a pou m tounen blanch. M toujou vin ak yon bagay. Mwen menm m pap janm ka fè menm jan avè w paske jan de vi w ap mennen an m pa renmen. Ah, ebyen wa degaje w. Paske mwen menm e li m ka fè. Se li k ban m manje, li k ban m bwè, e li k abiye w. Mwen m pa konnen. Ah, degaje w. De tout fason, sa w ap di yo la, m pa konnen yo. M ap soti la, ou menm degaje w, netwaye kay la, m ap vini. M pa la. Rèd pou rèd pou mwen. Rèd pou mwen. Mare nèf. Rèd kè. Fèt pou wi. Oh, Bèl demwazèl, m pale w silvouplè. Gade, ti kreten. Ti kreten. Terèz. Wi, mwen manje trèz. Fè di nou. Fè di nou. Bonswa, kòman w ye la bèl ti piti? Anfòm. Anfòm? Sa fè m plezi anpil lèske m wè bèl ti gason pase bò la. Men kote w abite menm? M byen di w m abite Pòdpè la. Wi, m pa konn si sa ap deranje w, ou te kapab retire linèt la jis pou m te ka wè Gade yon bèl ti pentad wi. Se vre? Yeah, bèl pentad. Vrèman bèl vre. M ta renmen w boukannen m. Oh, mwen menm wi? Wi. Ah, ou serye? Wi, ou menm, ou konnen sou jwèt, mwen pa eseye m ap pale avè w. M ta byen renmen w boukannen m. Ah, mwen, ou panse w ap ka sipòte m? Ah wi. M ta renmen wè sa. M pa konn pou ou, men si w ap kapab, si w ap ka boukannen m nan sans m vle a. Ou pral la men. Yo men ki istwa misye fè la, m wè tifi ap pase m rele fanm nan mesye, paske fanm nan di l ta byen pou boukannen l nan bagay men mwen kote w rete a istwa sa fè sans. M pa konprann tou men yo te rele fanm nan men e pa plis misye men e fanm tou men. M ka konprann sa. Nèg la jèn jan l ye tou men. Men mwen m te ka fè sa tou men. M konprann men e pa konsa bagay la monchè. Non, ou pa byen fache pou sa, e pa w nan baz la. M pa ka fache pou fi monchè. E m pa sou jwèt non, ou panse m ka pase lakay ou? Nenpòt lè ou vle, nenpòt lè ou fè w plezi ou ka pase. Waw, ou serye menn, ou fè m sezi wi. Vrèman. Ou vle m boukannen w vre? Jan m ta renmen w boukannen m sa, m pa ka tann non. Bon, ou sa pa t di m sa deja. M pa ka tann kilè pou w ta boukannen m. E ou panse m ka pase wè w pita? M konn kay ou wi, mesye yo pa konnen, lè m konnen. Ah, w ap bezwen pale de mesye yo mwen menm. E vre? A ou veye sou ou pita wi. M ap tann ou, pa ban m manti non. Ou pou kont ou lakay ou? Pou kont mwen. M ap prepare tan m. A ou veye sou ou. Ok. Ou pa ban m manti non. Rèd wi. A ou kòman manti a? A boukannen w pita. Byen boukannen. Ok, m ap tann. Rèd. Ah monchè, bon ou ta ale ou retounen men. Kòman m pa tounen? E jwe n ap jwe. Jwe n ap jwe. Non, m ap koupe men se bay nèg yo nan fanm. Ou bay, ou bay fek la m pa renmen non. Yo bay, ti dam nan bay. E baz li ye menn, e baz li ye menn. Non, yo pa fè sa. Mwen konnen m pa, e blag m t ap koupe, e blag m t ap fè. Fanm nan k rele misye, fanm nan di, kalite mo sa fanm nan di misye la menn. M pa konprann sa men se mwen ki te rele moun nan men. Non, mwen menm m t ap fè l. Nou t ap wè l. Se m pa. Jwe non men, sa w ap fè konsa? M ap vini, m ap vini. Ou bal la. Kounya m sonje la, pandan m ap pale avè nou la, mesye, m sonje. M gon bagay pou m pote pou yon moun. M al pote l ale. M bliye, eskize, mesye. Ok. Mwen kontinye jwe. Monchè, m ba w kat monchè. Mwen mèt kontinye jwe. Monchè, m ale, m ale. Ok. Alon bagay se fi men. Yo men, yon bagay m pa ka konprann menm. Kòman fè kan ti dam nan fin ale a, menm moman misye pa t gen randevou, e menm moman sa li di ou li gen randevou, li prale menm. Sa w panse de bagay sa? Ti fanm nan randevou ti fanm nan monchè. Wè fanm, wè misye pa gen tan pou li nan baz la. Non e pa sa monchè, pa kesyon de fanm, men se jan bagay la ye a, menm moman ti fanm nan ale a, e menm moman sa tou li gentan gen okazyon pou l al sòti, fè sesi, fè sela, men sa w panse? Ou mal pou konn bon bagay yo ye menn. Bon, fò m ta wè misye pou m mande li menn. Kòman pou m mennen ankèt de bagay sa menn. Bon, mande. Tcheke menn, m pa konn anyen menn. Men mwen menm jan fanm nan di a m t ap fè l tou, paske fanm nan di m se lanbi boukannen nèg. M ka konprann sa menn, e pa misye pa t dwe ale, bon l fin pale ak fi a, fi a ale kounya men kounya l tou ale ankò. Men sa w ap fè menn? M ap ale monchè, m pral ale. M depase la twòp frè. Wi. Wi, se ki? Se Jibrin. Oh, chéri. Antre non. Antre. Anfòm ou pa anfòm? Anfòm. Ay, ay, ay. Kòman nou ye la? Yeah. Anfòm se pitit mwen Niki? Di Jibrin? Mhm. Kòman w ye? Anfòm. Yeah. Mwen gwosè pitit mwen? Oh, bèl, bèl, bèl pitit wi. Mè wi. Yeah. Ale nan chanm ou Niki, m pral pale avèk mennaj mwen la. Ok? Ok. Ah, li sanble avè w anpil. Vrèman? Chita non, mèt alèz wi. Yes! Sa ka fèt menm? Non la, ou konnen. E ou menm di m non sa yo regle pandan m pa wè. Wè yo, m pa konn bay manti, m te di w m ap frennen la, m frennen la. Mwen m panse manti t ap ban mwen wi. Manti. M pa t espere se t ap vini wè mwen non. Depi w wè se bagay ki gen pou wè avèk boukannen, m toujou la. Oh, jan m ta renmen sa fèt. Se bon? Anpil, anpil, anpil. Pase m swaf tan anpil. Waw. Mwen m la pou sa, m ap byen boukannen w. Konprann tankou tankou izolan ap byen boukannen w. Ou deja konn bagay yo. E se sa m renmen anpil. Ap fè babekyou avè w. Tout nèt. Tout nèt. E wi. Konnen m renmen w. Oh. Depi lè m te fin wè w kote w t ap jwe kat la avèk mesye yo. Lòt ti patnè a pa t enterese m. E ou m te wè. E ou m te vin tonbe boule. Patnè a, sa patnè a t ap di m nan pa t enterese m. Jan m just tonbe sou ou epi jan m gentan tonbe. Waw. Ah men m se yon nèg ki vrèman gen chans wi, ou wè sa. Ou wè sa. M p ap ba w manti, resipwòk paske mwen tou m renmen w. Mèsi. Yeah. Piga w di sa, e poutan e pa vre non. Mwen sa m di w la, m di w l ak tout kè m paske m renmen w tout bon. Ou a wi. Non, ou gen dwa pa di epi tou la, ou pa serye. M serye. Ok, bagay sa pa gen jwèt ladan yo. Men ok, san manti. Bon, imajine w pa gen ankenn nèg k ap fè, k ap kouri tout kilomèt sa yo vini la pou granmesi epi pou vin jwe men, ou konprann non. Men sa n ap fè cheri? N al boukannen? Oh, rapid. Tann dat sa. Oh, pa rive di tan. Cheri. Yeah. Ah, Oh, kòman w antre nan kay la konsa? Sa k pase? Manman m pa la non. Ou wè manman w pa la, li di m sa. Si w wè sa vini la, pa pou manman m vini non, pou ou. Kòman pou mwen? Manman m pa la. Ou ka tounen kote w soti a, manman m pa la. Ou wè m vini la, mwen te prezante m, ou wè vrèman tankou wè m t ap di devan manman w, ou vrèman bèl, ou pi bèl ke manman w. Ah, manman w pa enterese m vre, se ou ki enterese m. Men jan de moun manman ap mennen nan kay. Manman m pa la, ou ka tounen kote w soti a. Ah, m konnen manman w pa la, wi, ak monchè, avanse. Bon, men, sa m pa Avanse, m chita kote w la. Ou pa ou ka chita la tann manman m. Ah, vin gade non. Bon, men. Sa k gen w fache konsa Niki? M pa gen anyen non, jis m fon ti chita pou m fon ti pale. Depi maten m ap mache la, m pa ka tande anyen ki bagay nan tèt mwen non. Di m non. Sa m t ap di w la, mesye ou te mennen la wi, li vini la, l ap pase men sou mwen malgre m di l ou pa la, li kòmanse men l ap pase sou mwen. Kounye a la, ou panse m pral kwè nan sa w di m nan la? Pa vre? Ou panse m pral kwè nan sa w di m nan la? Di Jibrin pa jan de moun sa. Ok? Di Jibrin pa jan de moun sa yo e m p ap pran manti sa nan men w. E pa anyen. Vle w pa vle wè l. E vle w pa vle wè l mwen m p ap pran sa nan men w. Epi dat 7, samdi a m fini avè l. E pa anyen non, e landjèz ou landjèz konsa. Ou landjèz e kot pa ba w pran landjèz lang long sa yo. M p ap pran sa nan men w. Di Jibrin pa moun sa yo. Ok? Gen la nèg yo, gen la mesye. Poze atè, nou oblije chita atè tou. Yeah, yeah. Èske gen si nou pran pwogram nan aswè a? Pwogram nan menm la men, fò m ta ale men nou konnen. Ap gen, sispèk la ap rèd wi. Sa ka bèl sa la paske anpil moun envite men anpil ti fanm. Paske depi yo tande pwogram m wè yo anlè. Ou konprann? Ah, se tout bagay se fanm mesye. Nou pa janm pale nou pa plen fanm mesye. Anben ok, ban poze. Jan moman ye la kounya mesye, bagay pou n ap panse avèk tèt nou menn. Lajan, lajan frè, lajan. Bon pwogram kisa ou pral fè? Lajan ki enpòtan wi menn. Al bwè senpleman epi pou kont ou senpleman. Ah, ou ka. Bon, gen fanm nan mitan ki pou poste. Mwen menm lè m nan pwogram m avèk fanm mesye, m poste m ap bwè de byè. Ap bwè de byè, m bwè de byè menn. Wi, men mwen si m ap bwè de byè, m bwè avèk de zanmi epi m bwè avèk. Mwen renmen fanm patnè, mwen renmen fanm anpil. Sa m vle fè nou konnen mesye, se pa fanm ki plis enpòtan mesye, ou konprann non. Se trip n ap trip, nou trip, nou fini, ou konprann non. Se pa fanm, ok. M al bwè de byè, m bwè de byè, m fini. Ok, lè n t ap jwe kat avan ya, lè n t ap jwe kat la, men ti fanm nan, lè l te pa ta, ou te tou depase avè l la, ou. Ah, sa k te di pou m te boukannen l la? Ah, ah, tonbe non frè. Ah, blag m t ap bay avè l monchè. Pa gen anyen monchè. Konsa, fò m di w mo kon ta renmen pou ta boukannen l, ou tou deplase avè l. Li gen lè sou sa vre, pero m pa bay. Epi baz la menn, pa pa bay manti nan baz non frè, alèz menn. Non, bon, m di w, afè ti nèg se mistè, men nèg sa ap fò sekrè, men nou pa wè nou menm lè nou gon bagay nou lage sa. Èske nou pa kwè m mesye? Èske nou pa janm kwè m non? Mesye pou di nou pa ka di sa men, afè ti fanm nan pa sou anyen baz, nou pa pran sa nan men nou apa. Pa sou anyen frè. Depi wè m di nou mesye, nou pa vle kwè m mesye. Oh, fanm nan. Lòbèy w al fèt la, lòbèy. Ay, malè. Bonsoir. Oh, bonsoir. Hey, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Kòman nou fèt chita la? Ay, nou poze. Sa k ap fèt menm? M la, m poze, ou konnen. Wi, kote w prale la menm, ti cheri? Paske m wè li toujou klere, mesye. Gade yon bagay men, nan klere menm. Kòman sa? Ou pa t te klere? M pa di sa, se bon. Pi devan la, m ap rive kay yon zanmi m. Ok, bon, m pa konn si sa ap nwi men jis m te ka envite w nan yon ti pwogram n ap fè, bagay sa yo, ou ta kapab patisipe avèk nou, Ah, m p ap ka ale non. Sa byen regrèt mwen, m p ap kapab. Wi, bagay, ap gen pisin tou wi men. Ap gen pisin? Oh, m t ap byen renmen la wi, jan m renmen byen nan pisin. Men sa w konnen n ap fè. Kite l, kite li epi yon lòt jou, kite pwogram nan pou yon lòt jou. Paske jodi a m ap sòti, m gon randevou, m p ap kapab. Ah men pa gen pwoblèm, n ap fè l. Kilè nou panse nou ka fè l la mesye? Kòmsi nou menm, e pa se mwen menm k ap fè l, e fò nou. M p ap la non frè, m p ap la non. Epi chwazi yon jou pou nou fè l, paske m ta renmen patisipe ladan l. Demen si Dye vle. Epi ok, demen si Dye vle. E pa gen pwoblèm. Ok, m pwomèt nou sa, ok? E bay fik sa m rate isi a, li gentan di l p ap la. E w ap pati? M ap sòti. W ap tounen jodi a? M pa konnen, sa ka rive. Ah men w ap tounen ta sanble. Sa depan selon lè reyinyon mwen avèk zanmi m nan tèmine, m pa konnen. Men pa gen pwoblèm, n ap tann ou. Men se, m pa konnen kilè n ap fè w konnen kilè n ap kòmanse dirèk. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò? Ok. Bye. Bye. Dakò. Se, l ap gen fanm avèk nou jodi a, men se akoz de randevou l gen fè l pa ka bay. Wi, alo cheri. Alo cheri. Gade, randevou nou te gen pou nou te soti jodi a la pa anvwaye paske m gen pou m al nan reyinyon avèk yon presyon sosyal. Ay non, m gentan nan wout m ap vini, m prèske rive. Non, m rete, m ap jere w demen si Dye vle. Ay non, non, non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Bon, jere m byen sèlman. M ap jere w byen cheri. Ou konnen w gon ti san rèd nan kò w. Konn sa. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm ok. Dakò. Dakò. Bye. Bye. Oh, sa k gen la antre la, manman m pa la non. Kòman manman pa la? Fè kay la. Men kay sa e pa. Mwen vin la deja. Kòman w ye? M anfòm men manman m pa la ou mèt ale, lè l M konnen manman pa la, manman te gentan di m li pa la. Men manman m pa la, ou konnen depi m vini la, kounye a depi m vin la ou konnen se pou mwen. Kòman pou mwen an, m pa rekonèt ou. Sa w pa ka konprann nan? M pa renmen manman w vre, se ou m renmen. Ou pa byen nan tèt mesye. Kòman sa? Ah, m ka jere w, m ka fè tout bagay pou ou, konprann? Rele manman m pou ou, paske m panse l ou bezwen m di w l pa la deja. Gade, relax, ok? Manman w p ap janm konn sa k ap pase antre mwen avè w, ok? Dayè, ou wè manman w pa menm sousye de ou. Men sa m konn ap di manman m nan, paske li menm, jan de moun l ap mennen isi a, l pa konnen yo. Pero m renmen w tout bon, ok? De ki renmen w ap pale, men etid mwen yo, e etid mwen m bezwen fini. Ah, men sa m ap di w, m ap peye lekòl pou ou. Tou senpleman, m pa bezwen, n ap kenbe sa an kachèt antre mwen ansanm avè w. M pa bezwen bagay sa, mèsi. M ap pran swen w, tou senpleman n ap kenbe relasyon an antre mwen ansanm avè w. Manman w pa bezwen konn bagay konsa. Dayè manman w pa menm bezwen konnen anyen de ou. M di w non deja, manman m pa la, leve ouvri pòt la. Monchè, sa m pa renmen avè w la, ou pa janm ka konprann mwen, ou konprann? Men se lage m. Ah, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? La! Gade, kisa k ap pase nan kay la? On jan m te fè w konfyans a pitit mwen kounye a la e sa m vin wè avè l la, sa w ta pral fè la? E pa anyen m t ap fè. Sa w ta pral fè la? Sa w pral fè kadejak sou li la? Ti fi la ki bèt, e pa li m ap pale ansanm avè l la. Kòman ti fi m bèt la? M pa ka fè w konfyans ak pitit mwen. E jan m renmen w te fè w konfyans, m pa t janm panse konnen se ou menm ki te ka fè yon travay konsa. Sa vle di ou vini pou fè kadejak sou li la, èske w konnen m pa la, pa vre? Paske m te pale avè w nan telefòn maten, m di w m ap sòti, m ap rive kay sè m nan, sa vle di ou vini dèyè m nan, ou vini fè kadejak sou pitit mwen. Mete w deyò lakay mwen, mete w deyò lakay mwen, mete w deyò, mete w deyò lakay mwen. M pa janm panse se yon moun konsa w te ye, vakabon sal. Ay. Eskize m tande pitit fi m cheri e pa fòt mwen, m pat janm panse tout sa w tap di ou te vle di m ou te vle mete m alèz ou te vle pale m de sa men m pat janm ka ba w chans pou te eksplike m sa, m pat fè sa konfyans sa vle di jan m te alèz avè l m pat panse l te kapab trayi m jodi an m mande w eskiz tande pitit mwen sa w di w eskize manmi w ou padone m sa w di Niki Dja cheri pa kriye pa kriye ok pa kriye pa kriye ok. Bonswa tout moun, oubyen bonjou sa depan. Alò, m panse nou chak grenn k ap gade videyo a la, nou apresye sa k ap fèt la, nou renmen videyo a. Alò, sa m ta mande nou, an nou pataje l pou plis moun kapab wè l, zanmi nou, fanmi nou, pataje l avèk yo pou yo ka wè l. Bon, m pa pral mande nou pou nou abòne m paske m konnen si nou renmen videyo a, se si ke n ap abòne. E ni non pli m p ap mande nou pou nou jèm paske m gentan konnen nou renmen l, nou p ap bliye jèm ni. Alò, ann ede m pataje l si nou renmen travay k ap fèt la. Ede m pataje videyo a. Pataje l a tout moun, fanmi, zanmi. Epi, n ap kontinye travay pou nou paske gen bagay k ap vini mezanmi. Pataje l ak tout zanmi, ak tout moun. Fè l rive lwen. Mèsi davans. Pa bliye abòne. DG Brain Production. Aya.